Gen yon bann ka ke nou pa kapab. Donk, nou pral fè yon gwo lopital. Lopital ladan l ap gen plizyè paviyon. Ap gen sa paviyon pou chèf, gwo chèf. Se ou k pral peye. E se ak lajan w peye a pou n okipe sa k pa kapab. Ap gen, ebyen, pral genyen, m ta di paviyon tou pou lè fanm, paviyon pou bagay, tout kalite w konnen nan lopital. Donk, epi, m deja gen yon kontra, sètadi, li deja yon pwotokòl dakò avèk Disney World. Disney World di m. Wi, Orlando. Disney World di m nan bann medsen l genyen nan bagay li a, l ka voye gen kèk ki vin fè 1 an sabatik. Bagay konsa. L ka ban mwen nenpòt 200 medsen pa ane pou vin fè. Donk, konsa, n ap genyen, n ap pral fè sante kominotè, fè yo mache ale, y ap anseye nan lekòl medsin nan tou, y ap sesi, tout bagay, enfimyè, tout kalite laboratwa. Donk, sa se sant sa. Ladan l, nou fè pwovizyon, alò nan plan, pou nou genyen 5 elikoptè. 5 elikoptè pou si w malad jis jan rabèl, n al chache w. Sa e pa ou k pral peye l. Nou, ou malad kèlkeswa moun nan. Peyizan, moun ki pa anyen ditou, gran nèg, n al chache w paske se yon sèvis kretyen n ap bay, paske nou, tèm lopital la se Love that they can feel. E konsa nou pral pran, fò n montre moun nan lamou ke yo ka santi l. Lè yo vin lopital la, pou e pa moun ki sou biznis pou fè lajan sèlman, men ki kè. Ya, ki kè de yo menm, endividi a globalman, eksetera. Donk, se sa, epi nou gen sa se volè sante a. Epi apre sa, nou gen yon volè, donk se ekonomik. Nou pral fòme antreprenè, n ap gen bank ki pou etabli sou domèn nan, ki pou bay kredi, ki pou bay kredi a peyizan ki bezwen plante, ki pou jèn n ap fòme kòm antreprenè ki bezwen ouvri yon biznis, pou yo kapab jwenn lajan prete, pou yo kapab ouvri ti biznis yo, etsetera. Dyaspora ki ta vle antre pou vin kounye a mete sèvis yo nan peyi a, oudimwen gen yon entèlijans, gen yon bagay li konnen, ki vle vin Vin ede. Li vini tou. Si l bezwen lajan tou pou l etabli sa l vle a, sa l ap fè a, biznis li vle a, l ap kapab bagay konsa. Donk. Se konbyen tan pwojè sa genyen depi l, pastè? Nou sou 3 zan. Nou sou 3 zan. Mentnan, akoz anpil pwoblèm, pwoblèm, m ta di politik ki bare peyi a, pwoblèm, m ta di yon seri de lòt pwoblèm, kounye a n vin nan pwoblèm kovid la ki vin bloke nou nèt. Men lè isi n ta lwen. Wi, pastè Weni, nou t ap rantre. Nou ta lwen deja. Men, n ap gade. Alò, sa pa konn pwojè a tou, so. Hein? Sa pa konn pwojè a. Non, li pa konnen l. Pou l vin mete anpechman, men l pa kapab. Se sa k fè n mete priyè la kòm premye zouti. Le premye zouti, se paske nou wè se nan yon gè. Fè nou gon nwayo espirityèl. Nou gon nwayo espirityèl. Depi w ap pale de wayòm Bondye, ou antre nan yon chan batay espirityèl. Ou pa kapab batay espirityèl san lapriyè, san konsekrasyon, san tout bagay sa yo. Donk se sa, etsetera. Donk, an gwo, donk se sa pwojè a ye. Alò, kòm nou konnen, mwen t ap di ke mwen ap viv a Orlando. M antre souvan anpil, m swiv emisyon, paske pastè ki nan tèt mwen an, li se yon bishop ke l ye, li gen plizyè legliz, kote l gen yon gwo teren Onavil tou, ke l achte, se pa nan yon 160 tè, se nan yon kawo. Yon kawo? Yon kawo, wi. Pa fò nan langaj la. Wi, yon kawo, yon kawo. 100 santyèm. Pou l bati. Gen plizyè legliz, gen legliz a Latòti, li konn a Latòti. Matisan. Non, li pa gen Matisan non, li gen youn Kwadèboukè. Kwadèboukè. Yon kote ki rele Bonèt. Ok, Roger Bonnet. Wi, se li li gen ministè la. E avèk pastè Etienne Célébrité, ki ansyen pastè m tou. Depi m antre, m toujou pase wè li. Ok, ok. So, mwen nan. pastè t ap prezante nou an, epi fè m pale avèk ou, si w te vle tande plato. Paske gen yon bagay mwen reyalize, lè w met men w, ou ede nan pwojè Bondye, ou pa pèdi sa. Paske stadium tou se pati spò a ak kilti. Stadium. Stadium pou moun jwe foutbòl. N ap angaje legliz yo nan ekip foutbòl, volebòl, baskètbòl, pou yo jwe, fè chanpyona, etsetera, jwe ak lemonn, jwe ak bagay, epi menm lè sa a, se pataje n ap pataje levanjil la tou avèk yo. Amèn, amèn. Etsetera. On mwayen devanjelizasyon. Donk, epi n ap pral nan pati kiltirèl la, mizik, aprann yo mizik byen, etsetera, e antrene yo, mete yo nan lari pou yo preche levanjil avèk tout, ta di, don e talan ke Bondye ba yo nan mizik. Donk, e lè touris yo vini sot lòt bò, pou yo antreteni yo nan vilaj la. Alò, fò m di w ke n ap gen de vilaj, plizyè vilaj, m te pale w de vilaj lekòl yo, de primè jiska n ap gen yon vilaj segondè, yon vilaj inivèsitè pou moun yo kapab abite, pwofesè yo. Donk, epi pou nou kapab bay yon fòmasyon entegral. Donk, e n ap genyen vilaj pou dyaspora k ta vle vin abite isi. Donk, ka vin pran retrèt ou. Oubyen rantre pou vin bagay, n ap gen Lopital ou tou avè w. Konstriksyon yo, okontrè m te vle fè l yon vilaj pou moun ki sot nan nò, yon vilaj, n ap pran tout sa k genyen nan nò kòm kilti, kòm kilti, nou antre l, vilaj sid, vilaj lwès, vilaj tout kalite, Atibonit, etsetera, pou ke yon moun ki antre nan peyi a premye fwa, ou bezwen yon oryantasyon vè kilti Ayiti, depi w antre, n ta di nan vilaj la, enben y ap fè tou avèk ou menm. Donk n ap genyen, m ta di, ti gid e fòmatè, ti tren pou pwomne avè w, konn tè a ap anpil. Ti tren n ap gen, kòman sa rele bagay ou monte mòn avè l la? On sòt On sòt de On sòt de echèl oubyen? Se pa echèl non. Ou travèse anlè, li sou yon kòd, epi ou travèse nan yon ti panye anlè. Wi, se sa. Donk ou kapab pase. Ya, gen Disney. Ya, se sa. Ya, pou ale. Sa di de lwen ou ka domine tout. Nan spò la pral gen kous cheval, kous, ya di, ya motosiklèt, kous machin. Sa se tèren an, li gen yon wout nou pral fè pran tèren an, pase anndan pou al soti sou Kanaran. An gwo, sou gran wout Okap la, se n ap mennen touris yo al benyen nan lanmè, al benyen nan lanmè, tout bagay. Alò nou genyen de jwenn yon òganizasyon kretyèn. Donk, se yon bann enjenyè avèk achitèk, etsetera. M t ap pale sa avè l, epi y ap fè tout plan yo pou mwen gratis. Enben, epi y ap vini. Okontrè, yo te gen pou yo vini ane sa a, men akoz bagay sa a, yo repouse l pou aprè. Yo t ap vini pou yo kapab, men yo di m voye bagay tèren an pou yo pa bagay. Donk, y ap kòmanse reflechi sou li epi jiskaske yo ka vini, epi yo fè plan otèl, plan, gade mezon de priyè la, plan stadyòm, plan tout bagay. Donk, epi yo ban nou l san n pa depanse 5 kòb. Ak tout makèt li. Amen. Nan bank. Konsa Bondye ap voye tanzantan kèk moun ap ofri sa l ka fè menm. Wi, se enpòtan. Ya. Se sa m kwè Bondye ka ban nou. Bèl pwojè, yon bèl pwojè. La radyo. Mèsi Seyè. Pwojè a sèlman m panse gentan, m gentan evalye pwojè a, mwen gentan wè se yon pwojè k ap pran anpil, anpil lajan. Anpil lajan. Men èske w gon plan B pastè, an ka ke, oubyen èske w gon staff? Oh wi. An ka ke, ann di konsa ke ou menm ki chèf responsab la. èske w gen moun ki nan responsab deja? Nou gen tout yon, sa m ta rele yon batri. Wi, nou gen ekip enjenyè. Nan ekip enjenyè a, m gen 37 enjenyè. Nou gen ekip agwonòm, anpil. Gen ekip medsen, doktè nan tout kalite bagay. Ekip entèsesè. Entèsesè, ekip entèsesè, ak ekip entèsesè ap kòmanse avan. Ekip entèsesè, ekip evanjelis, moun k ap vini pou preche kwazad, paske nou gen stad. Vini, bagay konsa, vin fè soti ak legliz ou lòt bò, epi w ap vin fè yon kwazad. Epi nou menm, nou ap akonpaye w, fè anons, fè motivasyon nan radyo, nan televizyon, eksetera, pou moun debake vin tande levanjil. Vin tande levanjil. Ya. Amen. Amen. Ya. Jan w te fè sa pou Franklin Graham. Wi, mwen te fè l pou Franklin Graham. Avèk D.L. William. Wi, D.L. Ou konn D.L. William? Wi. Ah wi. Misye. Non, misye, non. Non, misye moun Kawolin di Nò, li mouri kounye a. Se te yon bon zanmi, yon bon patnè m. Kounye a se madanm li ak pitit li ki di m y ap kontinye ministè avè m. Se sa. Ya. M gen youn yo te rele Roy Jack, te konn bati kan, lè kan pou fè bay jenès. Donk li mouri, men li gen 2 pitit gason l avèk yon pitit fi l ki di m, m pa bezwen pè, sa papa l te konn fè a, y ap fè l, y ap kontinye fè l. Yo te bati yon kan pou mwen Okay, e Ti Vèni, yo bati youn pou mwen Jeremi, eksetera. Donk, yo gentan pale yo de pwojè a. Ok, ou pa gon plan tankou si pa egzanp ou ta vle rafrechi memwa e moun ke ou pa viv sa avèk yo, tankou ou ta fè yon sòt de rankont anyèl chak ane. Nan kongrè a. Menm si Ayiti, nan kongrè a? Wi. Nan kongrè a n ap fè sa. Wi. Ok. E pou toujou. Epi avèk ekip sa tou nou reyini. Wi. Donk se avèk kovid la nou fè yon kanpe. Ya. Nou pral reprann talè, sitou si nou wè bagay la ap eklèsi, lekòl ap rekòmanse. Donk, kilè w konte fè? Si demen. An septanm. Wi, septanm. Septanm, si Dye vle. Lè sa m ap reyini moun nan tout 10 depatman yo. Yo vini voye reprezantan. Men lè sa w pap ka pran 2 mwa pou tounen Ayiti non. Si se pou septanm. Sa vle di se ta fò n ta tou mete l nan fen septanm. Pou ta tou gen dat la. Ok. Kòm m ap rete an kontak avèk pastè. Nou ka fè l, nou ka fè l novanm tou wi. Novanm, wi. Novanm. Li ta pi fre. Premye 2, 3 novanm yo. Li t ap bon non, si nou fè sa novanm, li t ap bon anpil. Malgre nou gen pou nou tounen an septanm ankò, men novanm, novanm t ap bon nèt. Li t ap sa nèt. Ok, m ap gen pwojè, gen pwojè, m ap kòmanse priye sou sa tou. Donk pou lajan, m kwè Bondye a voye l li menm. Oh wi. M ap jwenn lajan. Pa lafwa. Pa lafwa. Bondye ap fè m jwenn kòb la. Men se yon bèl pwojè, bèl pwojè. E pwojè sa, pastè, se mande anpil lapriyè. Anpil lapriyè. Anpil lapriyè. Wi. Madanm se yon poto mitan. Madanm mwen tou se moun yo priye anpil. Wi. Ya, gen anpil sè konsa m mete nan bwa. Y ap priye. Glwa a Dye. Ak kèk nèg, nou te reyini ak yon ekip de plizyè legliz. Nou te fè yon premye seminè sou entèsesyon. Gen yon nonm Kawolin ki te vini, li rele Wayne. Li deja fè sa nan lòt peyi. Li ap Ok. M ap toujou kapab, m pa konnen si w toujou okipe, men m gen nimewo w, pastè. Non, m pa, m reponn telefòn nenpòt lè, lannuit kou lajounen. Ok, lè m rive laba, m ap ekri w tou sou nimewo w lan tou, epi pou n kapab toujou rete an kominikasyon, m pa konnen ki update, ki sa k gen de nouvo, ki sa k pa la ankò, ki sa k chanje, si gon chanjman, si gon bagay k ap fèt. Men antretan, jan m te di w la, li ta bon pou ta gentan, lè w rive la, mete ekip de 7 moun nan an yon selil de priyè pou Orlando a. Pou yon nwayo, pou kòmanse. Ou konn pastè Julien nan Orlando? Julien? Julien. Julien, non. Non, pa Julienne, non, Julien. Non, m pa konnen, non. Li nan yon legliz, kòman yo di legliz la? M ka fè, m ka rankontre avèk li. Ou ka rankontre avèk li, paske m toujou al nan revèy nan plizyè legliz. Li konn fè gwo kwazad, li al preche pou yo. M konn pastè Carole, m konn Wi, pastè Carole. Men fò ta tou sòti a yon dat pou yon kwazad pou pastè Wilder a. Yon semèn wi. M pa konn si se avan kongrè a. Alò, m ap panse avèk sa tou, paske fò m konnen Pastè Chan. Pou l ta tou bon yon semèn avan kongrè a, Orlando. Pou l ta tou planifye yon kwazad dèyè a pou yon semèn. Non. Pa gen pwoblèm. Ok. Pa gen pwoblèm. Non, pastè, jan m t ap di pastè a, se pastè mwen tande anpil monchè. M pral tjou a foto la talè. Misye di pastè Chavannes son ikon pou li. Paske misye di, li di si l ta mouri l pa ta rekonèt ou l pa t ap santi l byen. De moun nan lavi m. Non, non, m gen 3 moun nan lavi m ki fò m kontre avè yo fas a fas. E jodi a m ap viv fenomèn nan, m ap viv fenomèn. Premye a, m te di Bondye fò m kontre pastè Maxo paske se youn nan nèg mwen apresye anpil. M gentan, m gentan kwaze a pastè Maxo. Yo gen menm siyati. Pandan m al fè cheve m epi m kwaze avèk li. Epi nou fè foto ansanm, tout bagay sa yo. Epi misye gentan ouvè pòt legliz ban mwen. Misye gen plizyè asanble. Wi, e son nèg, son òm de Dye. Li gen yon ministè rele Viamo. Wi. Vision pour le monde. Pour le monde, yeah, son òm de Dye. M te di Pastè Chavannes avèk Pastè Grégory Toussaint. La m wete Pastè Grégory Toussaint m rankontre. Li ami, l ap pi fasil. Li ami misye. Wi. Alò, mwen, ou konnen ke Orlando a Miami se 3, 4 è tan. Pa mwen, m di Bondye m ap kontre avè l kanmenm. Wi. Wi, Bondye gran. E m gon, Bondye di m gon apèl pou Ayiti. M gon apèl pou Ayiti. E li poko detaye apèl la, men m gon apèl, menm nan revelasyon Pastè Maxo di m sa tou. Li te pwofetize m gon apèl, m gen pou m tounen Ayiti pwisamman. M pa konn si se pou m preche levanjil, men m konnen li fè pati spirityèl tou. Paske Dye ap chèche dè jèn, dè zòm pou kontinye travay la. Pou kontinye travay la. Travay Pastè Chavannes pa t gentan fè, l ap di monchè kontinye. Kontinye travay. E pa gen anyen fèt pa aza. E moman sa a, m konnen Dye te gentan konnen l deja. E kòman sa di, Dieu a tout fait pour un but. Amen. Dieu a tout fait pour un but. M santi m flate pou m rankontre avè w, pastè. Bon, se yon plezi. E m kontan anpil. Wi, wi. M di Bondye mèsi pou ministè w. E nou wè plan an, se yon gran, gran plan. E menm si se yon sirèt m ap bay nan plan an, men m pa ka pa patisipe kanmenm. Amen. Ou konprann? M pa ka fè erè sa. E pandan w rive la, m ap voye lis la ba ou tou. Oh, dakò, m ap kontan, pastè. E m ap planifye pou pastè Chavannes tou, n ap ret an kontak. Pou pastè vin preche yon semèn revèy pou nou anba la. Sitou avan menm novanm nan, l t ap pi bon. Wi, li se yon m ta gentan rankontre ak pastè ankò. Wi. Pou ta fè yon ti joune, yon dezèdtan. Wi. Reyinyon ak yo, petèt avan dènye sèvis la. Wi. Oubyen samdi, si yo bagay, m pa konnen. Oh wi. Ta gen yon rankont ak plizyè pastè, plizyè responsab, lidè legliz. Wi. Pou nou etabli plan an pou yo. Se sa. Se enpòtan pou fè plan mache. Fè plan an mache. Bon bagay. Ah, bon, m kontan. M pa konn si te gen lòt bagay ou t ap ajoute, pastè. M kontan pou efò w fè a, wi. Oh wi. Pou nou wè a. Oh wi, pastè. Ya, se sa. Mwen m te gentan kontrarye la, m di mesye gade yon manje m al manje la ki deranje m la. M pa renmen tankou si m vin lakay yon moun epi Sa m t ap ajoute, kounye a se fim nan ki n ap kòmanse paske jodi a ou kòmanse. Jodi a ou kòmanse. Misye fè yo t ap gade legliz la live de Ayiti e Etazini. Mwen fè sa tou, mwen nan sistèm pwodiksyon tou. Ok, trè byen. E depi se yon. Alò, m te konn fè film tou. Ok, ok. E si pastè tape non m tou nan Facebook, nan YouTube, non sa w ekri a la, w ap wè, w ap wè kote m preche, kote m fè film, e tout bagay ki gen rapò a mwen menm. La, n ap bezwen w anpil. Tankou nòmalman, si w gon kote w prale la, mwen, levanjil kache twòp. Levanjil kache twòp. Se kounye a m santi levanjil la konsa. Ya, ya. Si w konnen sitou paske imajine w, si w pa t konn dakò pou sou lèzòt, w ap wè gen de bagay, w ap wè sa moun ka fè. Wi, se vre. li enpòtan pou moun tande mesaj yo, pou yo kapab wè de ki bagay. So, jodi a nou te live, te pran prèske 200 manm jodi a la, so, e moun Orlando te konekte avè m. Mwen gen moun ki beni, pa egzanp, non? So, ou pa gen ministè isi Pòtoprens? M pa gen legliz, men m nan tout. Ok. Toupatou. Toupatou, ok. Ok. Donk, mwen Sen Michèl yo la, talè, yo pral preche yon semèn. Semèn. Nan mi out, nan mi septanm. Mi septanm. Non, pito di pastè Chavannes. Pa gen legliz ki etabli, men gentan gen ministè, Vizyon Global egziste deja. Wi, genyen. Kite pou ka pi alèz pou mache preche. Mache preche, ok. Bondye pa gen. Se sa. Gentan pakouri tout 5 kontinan ap preche. Paske m fè yon bon kout tan m pa tande pastè Jean, m ap mande èske pastè Jean pa preche ankò, sa k pase? Konprann? Epi sa aktyèlman, Non, l plis preche an pwovens. Pandan m ap preche, pandan m ap di sa nan kè m nan, mwen menm, epi tou, Bondye ap fè m bay liberasyon pou mwen kontan pastè Jean. Wè, wè. Konprann? Paske gen zansyen moun ap tande, epi mwen m pa tande yo ankò, epi m di sa k pase, sa k pase, èske yo la toujou, ou konprann? Byen ke pastè Sa m ap di a, m pa rate youn non. Konvansyon an Frans, m la. Li te ale tout ane pase. Konvansyon New York, chak ane. L ale tout, ale. M la. Konvansyon Li te Bahamas, ale. Bahamas, m la. M sonje m te di madanm mwen t ap al Bahamas. Sendomeng, m la. Wi. Se Afrik. Gen de ane m pa ale, men m prale ane pwochèn. M te an Frans, wi. Ane pase, m t al preche an Frans. M te di sa. Wi, an Frans. Nan kwazad an Frans lan, sa n fè a, nou konn gen 4000 moun. 4000 moun? E Sendomeng se 12 a 15 mil moun nou gen. E a Bahamas nou gen anviwon 9 a 10 mil moun. So, lè w al nan konferans sa yo, se ou preche? Tout legliz yo reyini. M fè yo mete plizyè predikatè. Men m la m bay dènye mesaj. Dènye mesaj. Dènye mesaj la. Wi. Menm Gregory toujou la. Polis, mwen pastè Eden ak Bofi. E plizyè pastè Olivier. So nou pral met le kap pou Ayiti la pou novanm, si Dye vle. Yes. Non, pou novanm, si Dye vle, pou Ayiti. Nan oktòb, ou ta gentan o pli ta Ozetazini, Orlando. Paske m bezwen pou n fè yon bèl priyè sou tèren an. Wi. Avan n mete men. Wi. Prale defore depi la.